Ou menm menm, Jezi vle sove w. Atò, pou kote Bondye pran w, se sa w remèt li. Apa ou sa, Monsye Late, pitit sòyèt tèt mare dam misyonè. Manman w te blije apante tout jèn tout vèy de nwi pou lougawou pa t manje w, pou yo pa t dejwe w. Se ti sou sa k fè w awogan, blasfeme non Bondye, imilye moun. Koulye a pou ou pa gen Bondye. Hum! Rann sèvis bay chagren. Men tou, lawouze fè banda toutotan solèy poko leve. Derespekte Bondye se jwe ak dife. Moke Bondye se pandye epe Damoklès sou tèt a w. Paske sa w simen, se li w rekòlte. Dye pa fè pwojè lanmò pou ou. Se ou k chwazi modi. Dayè li renmen w e li vle sove tout moun. Fo ate, kidnapè, vòlè, atoufè, omoseksyèl, dwogè, mantè, kriminèl, moun ki panse yo pa janm peche, ki bliye si chak moun gon grenn zanno ka òfèv. Tout moun bezwen Bondye. E Bondye renmen tout moun. Deja, nou tout fèt sou imaj li. Ke w te milatrès, nègès, doktè, boureti, entelektyèl, analfabèt, nou tout. Li ba nou tout valè e li vle sove nou tout. Fè tèt ou kado sa a. Resevwa gras li. Pa tann lavèy lanmò w pou al regrèt lavi w. Labib di, lòm gen pou mouri yon sèl fwa. Apre sa, se va jijman. E, kisa sa ta koute yon nonm pou l posede tout linivè si l ta pèdi nanm li? Jean-Paul Sartre, yon filozòf, dramaturge, romansye e jounalis fransè, avan l te trepase, te deklare, J'ai échoué. Quel gâchis! Karl Marx, ce grand philosophe politique, économiste, révolutionnaire allemand et théoricien du socialisme, li te kreye tou le marxisme ak yon seri de gran mouvman ate. Avan l mouri, Karl Marx, elas, te deklare, Mezanmi, se konsa m pèdi syèl mwen, e mwen konnen sa. Nanm mwen ki te pou Bondye vin pou lanfè koulye a. A, letènite, se soufrans sa a nou pral andire pou tout tan. Malerezman. François-Marie Arouet dit Voltaire, homme de lettres et philosophe français, enfimyè ki te bò kabann Voltè a lè misye t ap mouri a te deklare, Menm si yo ta ban m tout lò nan mond lan, mwen pa ta janm renmen asiste ankò yon payen k ap trepase. Mezanmi, Vòltè fè tout nwit la ap kriye, ap mande padon. César Borgia, homme d'État, avan l mouri l te di, Nan tout lavi mwen, mwen te toujou planifye tout sa m gen pou m fè. Men koulye a, men m ap mouri san prepare. E ou menm, èske w prepare? Si Jezi ta vini, si lanmò ta frape pòt kè w, si lanmè, lapli ta anvayi vil la, si nan de twa zan, si nan mwa sa, wi, si koulye a menm dlo ta inonde peyi w, ta anglouti vil ou, Èske w prepare? Moun ki prepare, se moun ki aksepte resevwa lavi Jezi te vin ofri. Jezi pa t janm peche, men se li yo te kondane, maltrete. Yo te fwete l, betize l, klouwe l sou kwa. Yo te touye l nan plas mwen menm avè w. Se sa ki fè, gon kalfou va rive sou kabann maladi, kote sal la va bonmen. Menm ou menm p ap ka pran san tèt ou. Bòkò, doktè va demisyone. Menm moun k ap di w je t'aime jodi, menm manman w ka lage w demen. Men w konnen, sèl Jezi, vrè zanmi, p ap janm abandone w. Ou konn pouki? Paske l renmen w e l ka fè tout bagay. Koute sa, si manman w, papa w, fanmi w, zanmi w ka fè kèk bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si aktyèlman, si yon patwon, yon big boss ka fè de twa bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si kèlkeswa prezidan e menm lepap ka fè kèk grenn bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si mistik, bòkò, wozikrisyen, franmason ka fè kèk ti bagay, Bondye ka fè tout bagay. E menm si Satan ledyab ka fè anpil bagay, Bondye ka fè tout bagay. Konsa, lè lòm abandone w, pilonnen w, meprize w, pinga w fè lèd pou sa. Kris te soufri konsa. Lè van tanpèt pwoblèm vle koule bak lavi w, remèt Jezi koz la, poze w, l ap ba w viktwa. Lè w gon larivyè dlo k koule nan zye w a flo, Kris gen yon gwo mouchwa, lespwa li bay lajwa.